Depi aprè arestasyon ansyen polisye Aberson Gros Nègre nan zòn bò lakay li, 27 mas ki sot pase la, kote yo te tou foure l penitansye, moun Kafou Fèy nan zòn nan pa sispann mande liberasyon l. Mayo blan ak efiji Abelson, pankat nan men, bandwòl, se konsa fanmi, zanmi ak kèk abitan nan Kafou Fèy te makonnen ansanm nan yon mach ayè vandredi 9 avril la nan lari Pòtoprens. Liberasyon Abelson Gros Nègre, se sa sèlman yo pa sispann mande. Fanmi ak pwòch viktim lan ki kontinye ap fè elòj li, fè konnen Abelson se te yon bon moun e youn nan pi bon polisye ki te fè pati enstitisyon an. Nou se vwazinaj Abelson Gros Nègre. Abelson Gros Nègre leve nan men nou tou piti. Nou rekonèt Abelson de lè de fil an egwi. Abelson Gros Nègre se yon moun ki trè respektye, ki respekte tout moun. Timoun kou granmoun, li pa konn nan diskisyon avèk pèsonn moun. Pandan ke Abelson Gros Nègre nan lapolis la, li gen konbyen ane nan lapolis, yo pa janm jwenn yon lèt de blèm pou Abelson. Jis yo rete yo chwazi fè manda damne dèyè Abelson. Go a inè, yo vin arete Abelson nan wikenn. Kounye a la menm menm, nou ap mande liberasyon pou Abelson Gros Nègre. E pa sè Abelson, e pa sèlman yon frè Abelson ye pou mwen. Abelson se papa m. Paske manman m mouri e mwen k dènye pitit, Abelson pi gran pase m. Abelson se papa m. Abelson se zanmi m. Abelson apre Bondye se pwotektè m. Li se defansè m. Paske e li k la pou l defann mwen paske l pi gran. Paske tout lè yon moun ta kanpe anfas mwen, se li k pou la pou defann mwen. Se li k la pou pwoteje m. Paske manman m mouri, li kite m nan men l. Kounye a jounen jodi a, Jovenel, Léon Charles, premye minis lan, yo mete m san defansè, san pwotektè, yo lage m nan lari a konsa. M ap mande liberasyon frè m, liberasyon papa m, liberasyon pwotektè m, zanmi m, liberasyon defansè m, san kondisyon. Nan mach la, premye pitit Abelson, Abel Gros Nègre, ki gen 13 lane, te prezan e l te chwazi fè tande vwa l menm jan ak tout moun. Jodi a la, m ta dwe lekòl. Jodi a, m ta dwe lekòl. Kòman Jovenel santi l, Léon Charles, kòman yo santi yo pou wè jodi a m ap manifeste? Yo fin revoke papa m abitrèman, epi yo pran l yo mennen l penitansye. Kòman yo santi yo san jije? Kòman yo santi yo? Si moun yo pa ka al lekòl, se gwo nèg. Jodi vandredi, m ta sipoze lekòl, m ap kopye nòt. Pi lwen, sè Abelson lan fè konnen li poko janm pote manje pou frè l, alevwa pou li ta wè l depi lè li fèmen penitansye. Jiska prezan nou poko konn kijan tretman an ye paske mwen menm mwen poko wè Abelson. M poko wè avèk Abelson. Jiska prezan yo di l penitansye, mwen menm mwen poko ka di l penitansye paske toutotan mwen pa wè l, m poko ka di l penitansye. Men nou poko janm pote manje, pote bagay li bezwen? Non, non, non. M poko pote manje. M poko pote manje, m poko pote. Malgre Abelson Gros Nègre se te yon ansyen polisye e ansyen manm SPNH, Sendika Polis Nasyonal Dayiti, daprè moun nan zòn nan, se te yon gwoup polisye ki te vini arete l. E se polisye menm ki kraze mach la ak gaz lakrimojèn yo te voye sou moun yo, kote yon demwazèl te resevwa yon kout bonbòn nan jenou e te gen yon lòt ki te rive pèdi konesans li. Se te avèk ou, Safira Orciel.